Salut internet, èske nou konnen vrè rezon ki koz yo depòte Moïse Jean Charles? Dezyèmman, èske nou konnen ki vrè rezon ki koz yo koupe viza Moïse Jean Charles pou 5 an? Ebyen mèdam e mèsye, nou pral konnen tout bagay sa yo nan yon ti tan ki pa twò long e nap diw byenveni sou chanèl paw lan ki se Lakay News TV e nou pap janm sispann di mèsi avèk abòne fidèl nou yo e ou menm ki poko abòne ki sou chèn nan nap diw abòne ak chanèl lan e pa bliye aktive ti klòch de notifikasyon yo pou kapab konnen tout sa kap pase pou kapab konnen tout news. Ebyen mèdam e mèsye rezon ki koz yo depòte Jean Charles Moïse nou te diw sa deja nou pral envite w pou kapab gade e tande avèk anpil atansyon. Mezanmi mèdam e mèsye nou genyen de lòt kote nou genyen yon ti pitit nou konnen lanmò ti pitit sa ap fè aktyalite nan sosyete a. Èske nou konnen ankò yn fwa kiyès ki tiye ti pitit sa? Èske nou konnen kiyès ki koz lanmò ti pitit sa? Ebyen tout detay sa yo pral vini aprè nan videyo a. Mezanmi nou wè ti pitit lan ki pèdi lavi li, se kòmsi se yon bagay ou pa ka konprann sa kap pase a, nou konprann? Ou pa ka konprann sa kap pase a, sa pale isi, sa pale lotbò. Antanke yon timoun, nou wè jan ti pitit lan te elegant, nou konprann, nou wè kòman ti pitit lan te ye, kòman tout bagay t ap pase. Ebyen, m panse nou pral konn tout detay, jan m sot di nou talè an, de tout sa k ap pase yo. Ebyen guys, nou pral envite w pou kapab tande sitwayen sa k ap eksplike rezon ki koz yo depòte Moïse Jean Charles. Donk, avan nou bò gade videyo a pou tande moun nan k ap pale an, ann poze yon kesyon. Kote madanm Moïse Jean Charles? Li Ayiti aktyèlman oubyen Ozetazini? Kote pitit li yo? Yo Ayiti oubyen yo Etazini? Sa vle di, sa gentan rete an kesyon. Nou konprann? Sa vle di, fòk nou byen fè lojik. Nou konprann lè yon bagay pase, fòk nou fè lojik. Menm jan bagay lan di konsa, être logique, c'est avoir du bon sens. Nou konprann? C'est avoir du bon sens. Fòk nou gen bon sans. Sa vle di, aktyèlman la, nan moman n ap pale an la, madanm, pitit Jean Charles Moïse, yo Lèzetazini. Sa vle di, bon, m santi Jean Charles Moïse an ti jan estomake l, an ti jan bagay, men, èske jan l fache an, èske l ap voye pran madanm li, èske l ap voye pran pitit li? Donk sa nou pa konnen. Sa vle di, jiskaprezan, Moïse Jean Charles bezwen jistis pou sa ki pase a. Nou konprann? Ebyen guys, san nou p ap rete anpil, n ap envite w pou gade videyo sa, nou konprann? Gade videyo sa e tande avèk bokou d'atansyon. Donk, se chanèl pa w lan Lakay News TV, bòn odisyon. Imajine w, yo vin pran m lè m ap tcheke paspò. Paske m an tranzit. Yo kòmanse poze m kesyon. Y al chèche lòt moun ki t avè m. Yo fin tande moun yo, yo fè yo ale. Mwen menm, yo fè m kite sal kote yo t ap pale avè m nan. Yo mennen m nan yon chanm fwad kote y ap poze m kesyon, m ap tranble anba fredi. Oke. Gen yon Ayisyen pami yo ki se yon ajan imigrasyon. Oke. Lè ke m ap tranble, se Ayisyen ki pi awogan. Gen yon Kiben ki pale avè m, li di m, lè m pa ka sipòte, y ap deplase avè m. Y ap deplase avè m, kounye a yo di m, yo pral fè yon dil avè m. Paske yo di m, Lèzetazini, menm si yon moun tiye moun, men depi w kolabore avèk lajistis amerikèn, menm si te gen yon pèn, yo ka redui pèn nan pou ou. Yo di m, si m kolabore, genyen sanksyon yo ta pral pran kontre mwen, yo p ap pran l. E yo di m, yo pral li sanksyon yo pral pran kontre mwen. Men si m di, kisa m t ap di avèk Madoulo nan mwa novanm 2021, m p ap gen pwoblèm. Si m di kisa m t ap di ake Afriken yo, m p ap gen pwoblèm. Men si m pa vle di, gen 4 sanksyon y ap pran kontre mwen. Premye sanksyon an, y ap depòte m. Dezyèm sanksyon an, y ap koupe viza. Twazyèm sanksyon an, yo pral pran yon desizyon pandan 5 an pou m pa ka travèse Ozetazini. Katriyèm sanksyon an, y ap pouse m nan prizon. Men si m pale san m te di avèk Madoulo, si m pale san m di avèk Afriken yo, m ap libelibè. Pou diyite nou, nou se pitit Desalin, nou fon chwa. Nou fon chwa. M fè chwa prizon an. M fè chwa koupe viza a. M fè chwa pou yo eseye depòte nou, jan yo di l lan. M fè chwa pou yo imilye nou. Poukisa? Bon zansèt nou yo dakò pou yo mouri pou Ayiti, epi mwen menm pou ti imilyasyon sa yo pou m te pè sa? M p ap pè sa. Ebyen, lè yo soti nan chanm fwad la avè m nan, y al kanpe devan pòt kote yo pral foure m nan prizon an. E yo repete chwa yo pou mwen. Èske m ap chwazi antre nan kazye kote yo pral foure m nan, oubyen m ap di sa k pase? Mezanmi, bon ameriken yo, y ap pale avèk Satan tout jounen, m pa mande sa yo di. Mwen, m sot pale avèk Letènèl, pou y ap mande m sa m sot di avèk Letènèl. Ebyen, yo pa ri. Ok, sa vle di kisa? Pèp ayisyen an, m fin pale avè nou maten an. Jounalis yo, m envite nou, non sèlman pou m rakonte nou sa k pase an, men pou m pale nou ki demach nou pral fè. Nan premye, nan premye, nan premye lye, gouvènman Eta Enugu an, ki te envite m, yo gentan reyaji. Men dokiman yo voye pou yo di, se yo menm ki te envite m e men ak ki moun m te rankontre. Dezyèmman, pou yo di, men ki pakou yo te ban mwen. Pou yo di, men ki aktivite nou te fè. E pou yo kondane ak Lèzetazini pran an. Lèzetazini se papa demokrasi. Men, lè w pran yon materyèl, ou mande pou m foure l nan bouch mwen, m pa vle. Ou kenbe men m. Ou bloke pye m. Ou ouvri bouch mwen. Ou foure materyèl la nan bouch mwen. Ò de volonte m. Èske sa se dwa moun? W ap mande ki pou respekte. Lè w pran m, ou mete m chita nan chanm fwad pou w ap poze m kesyon. W ap entèwoje m. 4 è edmi de lapremidi pou rive minwi 15. Èske sa a ou respekte dwa moun? Maten m vin mande peyi an, se pou Lèzetazini di bagay la klè. M pa te konnen si Lèzetazini ta pral revòlte, ta pral fristre, ta pral fache pou nou jodi an k ap defann entegrite, k ap defann dwa moun, k ap pwone koperasyon Sid-Sid e k ap chache rasin nou kòm pèp ayisyen. Se pou Lèzetazini di bagay la klè. Poukisa tout lidè k ap pale avèk Madoulo, yo pa janm al mande yo kisa y ap di ak Madoulo? Poukisa Venezyela te envite Jimmy Carter vin obsève eleksyon Ozetazini? Hein? Èske se yon bagay rasis ki gen la jodi a? Poukisa Amazon, tout moun ki gen lajan yo al nan kontinan afriken an, y al vizite, y al gade kòman yo kapab envèsti nan kontinan afriken an? Epi nou menm, Ayiti se yon zèl de Lafrik ki tonbe an Amerik. N ap chèche rasin nou. N ap chèche kòman nou ka devlope relasyon nou avèk peyi sa yo. M pa te konnen si sa ta pral fristre Lèzetazini. Maten an, m vin anonse peyi an, dyaspora sitou, kanpe ansanm avè nou, paske nou pral mobilize, nou gentan kòmanse fè sa, yon batri davoka, e pa pou kesyon viza non, paske mwen menm, yo atenn diyite m, e pa sèlman diyite m, diyite pèp ayisyen an, e diyite tout pèp nwa, paske sa k pase a, èske m te gen lajan nan valiz mwen? Non. Èske yo te mete entèdiksyon pou moun pa ale nan peyi Nijerya? Non. Èske m te gen yon seri de eleman, yon seri de pwodui nan malèt mwen ke yo entèdi antre Ozetazini? Non. Menm yon ti kafe yo ban mwen, m pa vwayaje avè l. Paske m konnen byen kòman teknik nan ye pou yo pa pyeje m. Kisa ki mal nan vwayaj m sot fè pou yo fè m tout bagay sa yo? E jodi an, lidè politik yo, e pa Moïse Jean Charles yo fè sa non. Se pèp ayisyen yo fè sa an premye. E nan sans sa a, fò m chèche defann diyite m. E sa k fè nou mobilize yon batri davoka pou nou kapab trennen Lèzetazini douvan lajistis. Pou yo di nou ki sa k kache dèyè do bagay sa a. M pa ka konprann. M pa t ap viv Ozetazini epi w tou depòte m. Alòske m an tranzit. M pa ka konprann bagay sa a. Jodi an, m vin la a pou m anonse lemonn antye nou pral pran wout lajistis pou m defann dwa m, pou m defann diyite pèp ayisyen an. Paske sa k pase an, se yon bagay ki atenn diyite nou kòm pèp. Nan sans sa a, m vin devan nou laprès pale ekri e televize, entènòt yo, pou m anonse nou, bagay sa ki pase a p ap rete la. E m mande tout pèp ayisyen an pran responsablite yo. E m vin di nou tou, sa k pase Ozetazini an, se yon gout dlo ki te manke, yo ajoute l nan vaz la, ki pral ranvèse vaz la. Pèp ayisyen, nou p ap kanpe nan sa k pase a. M vin di tout moun, imilyasyon sa a, li pa anyen pa rapò sa k te rive zansèt nou yo. Gen zansèt ki te mouri, e pa vre? Èske m ka sezi pou ti imilyasyon, depòtasyon, e sesi sela? Sa pa enterese nou. Se ke m fin rasire peyi Dayiti. Fòk Ameriken yo konnen, ban m pran jounalis ki la yo. Gade vizaj yo pou nou wè. Jenn fanm, jenn gason. E pa vre? Gade vizaj moun ki la yo. Jenn fanm, jenn gason. Sa vle di se yon jenerasyon ki pran desten an men jodi a. Se yon jenerasyon ki deside pou yo pa mache tèt bese devan pèsonn moun. Se yon jenerasyon ki di y ap chèche rasin yo. Se yon jenerasyon ki di yo fatige. Yo bouke nan kouri kite peyi an. Se yon jenerasyon ki di, nou deside pou n defann diyite nou, pou n defann entegrite nou, e pou n chèche sa n rele kòm pèp, sa n rele otodetèminasyon nou. Jodi an, si Lèzetazini pa t bezwen nou pale avèk lòt peyi, fòk li te fè wout pou nou, fòk li te devlope agrikilti pou nou, fòk li te ban nou inivèsite, fòk li te ban nou elektrisite, fòk li te ban nou sante, men li pa fè anyen pou nou. Okontrè, yo fin avèk nou. Jodi a, yo pa te konnen si n ta pral pran desten nou. E jodi a, pèp ayisyen an, ke sa ki isit, ke sa ki lòtbò, nou pran desten nou tout bon sèt fwa si. Yo pa ka kanpe desizyon n ap pran la yo. Pèp ayisyen, ke yo vle ke yo pa vle, nou rive nan kafou, nou deja nan mitan lanmè la, nou deja nan mitan rivyè la, nou pa ka fè bak ankò pèp ayisyen. Nou pa kapab. E nou mande gouvènman ayisyen an pou yo pwononse sou sa k pase a. Palman ayisyen an, rès senatè ki rete yo, mwen yo envite m pou demen apremidi pou m vin pale sa k pase. Wi, m prale. M prale devan Sena a demen si Dye vle. Mwen, ti rès ki rete a. Yo envite m, m prale. M pral di sa k pase. E Moïse Jean Charles pa pale pou kò l. M pale avèk pèp ayisyen an demen si Dye vle. Laprès pale, ekri te televize. Fò m te envite nou pou m te di nou, men sa m sot negosye. M sot negosye afè spò. M sot negosye afè edikasyon. M sot negosye avèk yon peyi ki gen min, ki gen petwòl, ki gen dyaman, yo gen eksperyans nan kesyon min, pou yo menm, kòman yo ka ede nou eksplore, eksplwate min ke nou gen isi, pa rapò a eksperyans yo. M sot pale avèk yon peyi pou nou di yo, nou se Ibo. Desalin te di, nou se moun, men se ki moun ou ye? Nou se Ibo, nou se pitit Desalin, nou se Afriken. Ebyen nou sot al wè kòman nou ka rekoud Ayiti avèk Afrik. Paske Ayiti fè pati de Lafrik. E se avèk kè kontan yo resevwa nou. Sa vle di, Ayiti avèk peyi afriken yo, s on maryaj ki fenk kòmanse. Pa gen pèp ki ka bloke maryaj sa a jodi a, pèp ayisyen. Jodi a, si yo pa bezwen nou pale avèk lòt peyi, ede nou nan tout demach n ap fè yo pou n remete Ayiti kanpe sou 4 pye l. Men, si w pa ede Ayiti, ou pa ka anpeche nou pale avèk lòt pèp. Yo fenk kòmanse imilye nou e y ap imilye nou pou bon, paske gen zansèt nou ki te mouri.